Hey YouTube, sak pase? Mwen tounen back ak yon lòt ti videyo pou ou. Jisteman, avan m kòmanse videyo a, m ap mande w pou abòne ak chanèl la e pa bliye klike sou ti klòch la pou lè m voye yon lòt ti videyo. E yon gran mèsi ak sila yo ki deja abòne. Ok, nou ka wè la de kalite men nan pwason an. Jodi a la, mes amours, jan n ap gade a, se yon ti videyo resèt pwason mwen pote pou nou. Ok, sa se yon lòt chodyè m ap bezwen pou m kapab tranpe pwason an. Epi chodyè sa pwason an ladan l, se ladan li pral bouyi. Oh, kroup, kameramann mwen an t ap eseye esplike m, chodyè ki pi piti a, se ladan l pou m tranpe l, epi gwo a, se ladan li pou m kapab mete pwason an kwit paske li anpil, ok. Ti videyo a, mes amours, mwen di nou sa se yon videyo resèt. M pral fè yon pwason gwo sèl, ok. Jan n ap gade epis mwen an la, nou wè epis la yon ti jan vèt. Kòman m te ka di an bon kreyòl la, nou wè l vèt. Se paske m pa bezwen li gen koulè woz, paske se yon pwason gwo sèl. Anpil nan nou ki konnen pwason gwo sèl pa bezwen epis ki gen piman dous wouj oubyen ki gen magi pat ladan l. Ok, mwen gen epis sa, men mwen te oblije blende yon lòt epis pou m kapab fè pwason sa. Rete la, rete la, m pral moutre nou kòman m fè pwason an. Menm jan n ap gade a, nou ka di, ah, yo pa lave pwason an, yo fè pwason an san lave. Non, pwason an te gentan lave, mwen pa t moutre nou kote pwason an t ap lave a, ok? Ok, m pa moutre nou tout bagay. Pwason an te gentan byen lave, byen, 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 byen lave. Jan n ap gade a, mes amours. Ok, la m ap moutre nou. M panse ke li 7 a 8 grenn pwason. 7 a 8 grenn pwason. Ok, le vandredi sen, mwen toujou renmen kwit bannann lakay mwen. Mwen toujou renmen kwit viv. E pa sèlman bannann, mwen toujou renmen kwit viv, men se viv ke m pi renmen yo, tankou e bannann, yanm, e papay pòmdetè, pòmdetè, bagay sa yo. Kawòt, e sa yo. M toujou renmen kwit, m pa renmen kwit diri, fè ze, gen moun ki bouyi ze, bagay sa yo, m pa fè yo. Jan n ap gade a la, mwen gentan fin mete pwason an nan epis la, mwen pral kite l tranpe, apre sa m ap pase pou m mete l sou dife. Rete la, pa ale, se pa jan w ap gade a m ap mete l sou dife, rete la pou gade kòman mwen mete l sou dife. Ok? La, mes amours, sa se dezyèm chodyè a, sa nou pral fè. M pral nèk mete l sou dife, sa se rès epis la nou wè. Sa se rès epis la, mwen te blende a. M montre nou. Pou nou pa di kote m jwenn bagay vèt sa m mete nan pwason an. Chak moun fè afè pa yo yon fason, fason yo konnen, fason ke yo plis renmen tou, ok? Pa jije m, m pa renmen jije moun, chak moun fè manje fason yo konnen. La m mete yon ti lwil, m pa mete anpil lwil, m pa renmen manje anpil lwil, ok? M pa renmen manje anpil lwil. Mwen mete yon ti lwil sou dife. Mwen pral mete kèk bagay ladan. M mete piman dous wouj, piman dous vè avèk zonyon. M ap pase grès la. Kite m di w, si w genyen, si w pa vle fè l konsa, ou kapab rete dan la piti, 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 piti la tou. Ou kapab fè sa tou. Ok? Ou kapab fè sa tou. Si w pa vle mete piman dous, zonyon, bagay sa yo, ou kapab mete yon dan lay oubyen yon ti pwawo rache fen, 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 fen. Ok? Ok? Nou wè, pa mete gwo dife paske lè w pral mete pwason an, li kapab dekale l. Ok? Chodyè a kapab dekale l oubyen pwalon an, sa w ap mete a. Li kapab dekale l. Mete dife a yon ti jan vrèman ba pou w kapab fè sa w ap fè a pi byen. Mwen pran, e pa epis ki nan blende a non m ap pran. Sa se e ma epis ki te anba pwason an, m pral montre nou. Ok? M pral montre nou. Sa se ma epis ki te anba chodyè a ki tranpe pwason an. M ap pran pou m kapab pase li nan engredyan mwen yo. Nou wè? Nou wè sa m ap di nou an? Ok? Se pa epis ki te blende a. Konsa tou ou menm ou kapab pran epis ki te blende a, li pap deranje w. Men sa se menm dlo asid la, bagay sa yo ki te tranpe pwason an, se li menm m ap pran, m kapab pase nan chodyè a ki gen zonyon ak piman dous la. Mwen kite l fè yon ti fri tou piti, apre sa m pral mete pwason yo youn pa youn pou m kapab mete dlo pou m kapab fè sòs la. Jan n ap gade a, se konsa mwen fè sa byen fasil. Mira, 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 que bonita. Nou wè jan yo bèl, jan mwen byen aranje yo nan chodyè a. Mwen pran prekosyon, m pa mete anpil dife pou chodyè a pa dekale yo, mwen kite l fon ti bouyi tou piti pou asid la ka antre anvan m mete dlo. Ok, mwen kite l fon ti bouyi, apre sa mwen pral mete dlo. Poukisa m kite l fon ti bouyi? Se paske m bezwen pou asid antre nan tout kò vyann nan anvan menm ke m al mete dlo ladan l. Ok, se konsa mwen fè pwason gwo sèl pa m. Ok, se konsa m fè pa m nan. Ok, pa w la, menm si se pa konsa w konn fè l, ou kapab pataje ide w anba nan seksyon kòmantè la, di men kòman w konn fè l tou, oubyen si se konsa w konn fè l. Mèsi. Mèsi pou nenpòt kòmantè ou fè a, mèsi. Lè m fin mete dlo a, m pral toufe l. Pa bliye ke lè w ap kuit pwason, fòk ou toufe l. Lè m di w toufe a, se pa mete yon sachè plastik sou li, nan. Se pa mete fèy bannann, non, sa pa egziste ankò. Ok, w ap mete yon kouvèti sou li pou kapab kite li swe avèk asid la. Apre sa, w ap mete dlo. Ok, w ap mete dlo. Lè m di nou an, li gentan fè yon ti bouyi la avèk asid la, kounye a la menm, m pral mete dlo. M mete yon piman, 2 piman. M mete yon piman avèk jiwòf, m mete yon piman nòmal, m mete yon ti ten a pèsi mare ladan l. Piman dous yo avèk zonyon an, m ap mete yo ansanm lè m prèske mete l atè. Lè l pral bon, m pral mete l atè, lè sa m ap mete piman dous nòmal. Ok, la m mete dlo a. Jan n ap gade a, m gentan mete dlo a. M mete dlo a, m pral kouvri l pou l kapab bouyi. Fòk ou kouvri l pou l kapab bouyi. Toufe l pou l bouyi, pou l kapab kuit, ok? Fè yon ti souke chodyè a pou l pa kole anba chodyè a. Konprann sa m di nou an? Mete yon ti bè ladan l. Pa mete anpil paske ou gentan mete lwil pou l pa gen twòp grès. Twòp grès pa bon pou ou la, mes amours. Mwen kouvri l. Mwen kouvri l, m kite l bouyi. M pa moutre nou kote l t ap bouyi a, m jis moutre nou ke sòs mwen an bon. M mete zonyon, m mete tout bagay. Bon appétit, mes amours. Bon appétit! Pa bliye abòne ak chanèl la, tcheke m sou Instagram nan ki se Belle Angel TV. Pa bliye pase sipòte mwen sou chanèl cheve mwen an ki se Afro Doll. Ou p ap regrèt, kote m mete bèl videyo pou kapab ede w grandi cheve w, ede w trete po w, tout bagay. Mes amours, m panse ke se la m ap mete fen avèk videyo a. Jan n ap gade a la, sòs la gentan bon. Nou wè si m te met anpil lwil ladan l, si m te met anpil bè, li t ap gen twòp lwil. Se lè sa m mete ni zonyon, ni piman dous, m mete yo ansanm la. Nou wè sòs mwen an vrèman bèl. Sòs la tèlman gou timoun. Oh la la. M swete nou bon apeti deja. M pral ale. Pa bliye abòne chanèl la, envite yon zanmi, yon fanmi vin abòne, ou p ap regrèt sa. Pataje videyo a sou tout rezo sosyo avèk zanmi fanmi ou pou mwen. N ap rewè ankò trè byento nan yon lòt ti videyo. M renmen nou anpil. Bye bye. Mwah. Oh.